Bonjou oubyen bonswa tout sipè konekte Plezans Media yo. Jodi a ki se mèkredi 22 oktòb 2025, Plezans Media ki se yon medya an liy, ki se medya ofisyèl komin nan, tout aktivite ki ap fèt Plezans, kit li ta gon pwoblèm, gwo difikilte, se Plezans Media ki pou pale pou otorite santral yo kapab konnen sa. Maten an la, ekip solid la ki gen nan tèt li Done Pierre e Sanon Bendy, nou prezan nan uityèm seksyon Gran Rivyè nan komin Plezans Dinò. Nou vin dekri pou ou yon sitiyasyon ki gen plis ke yon semèn edmi ki ap devlope nan zòn sila. Istwa kote nou ye la, nou nan Boule, Boule ki se yon abitasyon ki twouve l nan uityèm seksyon Plezans ki se Gran Rivyè. Avan nou kòmanse pale, ou menm ki anba live la, n ap mande w se pataje live la, simaye l nan tout gwo gwoup nou konnen ki gen an Ayiti yo, paske sitiyasyon nou vin dekri la pou ou, li pou tout kouch sosyal, se pa pou sèl moun nan Plezans, li pou tout peyi a nèt, paske se wout nasyonal nimewo 1 an, soti nan Pòtoprens pou rive Kap Ayisyen, se li menm ki wout nasyonal nimewo 1 an Ayiti. Men depi semèn pase, gen yon sitiyasyon ki ap evolye la nan komin Plezans Dinò, zòn Bwadòm nan Boule Potche, akoz de pou move eta wout nasyonal nimewo 1 an ye nan moman ke n ap pale la. Sa fè bon moman la, machin yo pa kapab travèse nan wout nasyonal la pou difikilte y ap rankontre nan wout la pou jan wout la ye. Avan nou pale de wout sa, de soti Plezans pou rive, espesyalman nan Anwo-Bouk, pou rive Kankòk, li manyen pasab paske genyen yon konpayi wout ki ap grate wout la, malgre yo poko mete l nòmal, men a 40% pa gen twòp difikilte de Anwo-Bouk pou rive Kankòk ankò, fanatik Plezans Media yo. Men pou zòn Bwadòm nan, se difikilte totalman. Liy machin nan kòmanse depi nan Boule jiska rive devan pawas Bwadòm nan, paske se gwo difikilte, zanmi fanatik Plezans Media yo. Se pataje live la, make gen moun anba live la, se pataje l pou kapab wè nan ki difikilte tout chofè kamyon yo ye nan moman la, chofè trelè, konpayi bis yo, se nan difikilte yo ye pou yo travèse, paske pa gen pasaj menm, pa gen pasaj, ou menm k ap vini anwo, kèlkeswa machin ou ye a, menm moto, se nan difikilte yo ye pou yo kapab travèse akoz de jan sitiyasyon an ye nan moman ke n ap pale la. Gen plizyè chofè ki gen plizyè jou la, se la yo oblije dòmi akoz yo pa kapab travèse, zanmi entènot Plezans Media yo. N ap demoutre w kòman sitiyasyon an ye nan moman ke n ap pale la. N ap adrese nou dirèkteman a minis travo piblik, minis travo piblik an Ayiti a. N ap adrese nou a 9 prezidan yo, a 9 konseye prezidansyèl yo, nèg KPT yo. N ap adrese nou a dirèkteman reprezantan, a reprezantan 9 chèf yo an Ayiti, espesyalman vis delege awondisman Plezans Pilat la, ki se Jean Baptiste Dorissaint. Medya yo fè travay yo, men Jean Baptiste Dorissaint se reprezantan dirèk prezidan yo. Wè, m pa di prezidan Laurent Saint-Cyr, m di prezidan yo, se paske se 9 konseye prezidansyèl ki ap dirije peyi a. Nou ap adrese nou a 9 konseye prezidansyèl yo, pou yo kapab voye zye sou wout la, paske aktivite yo prèske a 97% paralize. Sa fè prèske yon semèn edmi, machin yo pa kapab travèse nan twonson wout Plezans lan, zanmi fanatik Plezans Media yo. Wout sa w ap gade la, an plen 21èm syèk, li pa ta dwe wout nasyonal nimewo 1 yon peyi, sa se wout pou cheval, li pa wout pou moun ap pase menm, sa se wout pou ale nan jaden, men otorite sangwen nou yo, otorite sangwen nou yo, sa vle di yo fè nou viv tankou bèt. E jan nou ye a, menm jan avèk mizik la, nou pap viv ankò pou jan sitiyasyon an ye. E fanatik Plezans Media yo, se pataje l pou 9 prezidan yo kapab wè, fanatik Plezans Media yo. E swiv, n ap demontre w kòman sa ye, zanmi fanatik Plezans Media yo, se pataje l. W ap wè, maten an nou oblije live pou nou dekri sitiyasyon an pou fanatik Plezans Media yo. N ap dekri sitiyasyon an pou ou. Nou pa konn si chofè ap fè yon ti pale, ou ta fè yon ti pale? Vin fè yon ti pale non, vin fè yon ti pale antanke yon chofè. Sa se konsa sitiyasyon an ye. Se sa, n ap mande gouvèneman, 9 prezidan yo fè yon jan pou moun, m pa ka di pou moun Plezans, se paske se, èske se nèg ki gen konpayi avyon yo, nèg ti elikoptè yo ki pa vle pou wout la kapab fini, paske pa gen konpayi, pa gen konpayi sou wout Plezans Ènri an, e se difikilte ye, fanatik, w ap wè liy nan reyini la, moun yo pa kapab sikile, gen moun ki nan blokis gen 5 a 6 jou la depi yo bloke nan zòn Bwadòm, Boule, fanatik Polit, Marie Louise, wout la bloke, zanmi entènot Plezans Media yo, n ap dekri sitiyasyon an pou ou, jan chofè yo yo kanpe, zanmi fanatik Plezans Media yo. N ap dekri sitiyasyon an pou ou. Sa n ap fè a se pou ou l ap bon. L ap bon pou nou tout. Ale, ale. N ap dekri, n ap dekri sitiyasyon pou fanatik. N ap dekri sitiyasyon pou zanmi e fanatik Plezans Media. W ap wè, pou maten an, sikilasyon an pa posib menm. Ou menm ki gen entansyon fè wout la, m pa konseye w k ap soti Gonayiv. N ap pase isi pou vin nan mitan. K ap soti Gonayiv, k ap soti Ènri, li pa posib paske nèg pouvwa yo, yo pa, dabò, yon peyi ta dwe gen wout, elektrisite, men si nèg sa yo la, yo pa travay, paske nèg CPT, w ap wè, se difikilte, ka grav anpil, eta yon wout nasyonal nimewo 1 nan yon peyi, di m kilè peyi sa a pral chanje la. N ap adrese nou dirèkteman a vis delege Plezans Pilat la. Ou se reprezantan. Se sa, se sa. Se reprezantan prezidan ou ye, reprezantan prezidan ou ye an Ayiti, nan Plezans, dizon. Fè yon jan, vis delege Plezans Pilat la, fè dosye a rive jwenn nèg KPT yo. Paske se yo menm, se yo menm ki chèf peyi a nan tout sans, se yo menm ki chèf peyi a. W ap wè nou menm, nou fè plizyè pòs sou sa, men nou di maten an, n ap oblije entèvni pou nou fè aktivite a live. Pou yo kapab wè, se difikilte, sa se wout sa, sa se pa pou wout pou moun, sa se nan peyi serye ou p ap janm jwenn yon wout nasyonal. Sèl nan Karayib la la, sèl Ayiti w ap jwenn yon wout konsa. Byen di, nan Karayib la, nan Karayib la, sèlman Ayiti w ap wè yon wout nasyonal nan eta sa. Sa se wout pou bèt, se pa wout pou moun ta dwe ye, men nèg yo se lajan yo wè, lajan yo wè, se pa pou pèp y ap travay vre, se fè milyon, voye okipe pitit yo nan aletranje, men yo p ap panse pou pèp vre. W ap wè nan Latibonit, wout yo nòmal, wout yo nòmal nan Latibonit, men nou menm nan nò a, pa gen wout soti nan Mòn Ẹnri pou rive Mòn Wouj, wout la pa nòmal. L ap fè difisil, yon moun pral Okap, lè gen lapli, lè gen solèy, pou mete yon rad, pa gen pou yon sèl mayo, ou di w ap prale ni Okap, ou oblije gen 2 rad, ou oblije gen yon djakèt ki kouvri tout kò nèt. Aprè sa, ou p ap ka rive nòmal kote ou prale a, paske pousyè ap pran w, lè se lapli, labou, difikilte. W ap wè sa se wout, sa se wout nou konn ap wè nan ti videyo afriken konn ap fè, men se pa pou wout moun ap pase. Sèl an Ayiti, nan Karayib la, sèl nan Karayib la, sèlman nan Karayib la, an Ayiti w ap jwenn wout konsa. Sa se wout pou cheval, men se pa wout pou moun pase, fanatik Plezans Media yo. W ap wè chofè yo reyini la. Bon, si yo pa t gen lajan pou yo manje, w ap wè se difikilte li ye pou yo. Fanatik, wi, wi. Ou ta fòse pale chofè, antanke chofè. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Sa se, w ap wè, n ap wè, sa vle di, DG kote nou ye la, kote nèg la ye la. Nou nan Polit kounye a, yon abitasyon ki twouve l nan uityèm seksyon Gran Rivyè, w ap wè, n ap dekri sitiyasyon an pou ou. Paske nou menm lè nou pale, se vwa di pèp nou ye nan Plezans. E depi nou pale la, nèg KPT yo, konsèy prezidansyèl la, ki gen nan tèt li Laurent Saincy, y ap jwenn mesaj la, minis travo piblik la, epi direktè, wi, nou byen di, nou gen vis delege awondisman Pilat Plezans lan, ki se Jean Baptiste Dorissaint, li poko janm ap fè aktivite pou di Plezans Media, li poko mande yon entèvyou pou wout la tou. A note ke Jean Baptiste Dorissaint, se vis delege, li se reprezantan dirèk, li se reprezantan dirèk, li se reprezantan dirèk nèg KPT yo. Se li menm ki reprezantan dirèk nèg KPT yo, ki se konsèy prezidansyèl la. Nou kapab di nou pa wè prezans vis delege a. Si la, nou pa konn ak ki medya li pale, èske se avèk Karayib ou Televizyon Ginen, nou pa konnen, men pou medya lokal yo, nou pa jwenn entèvansyon vis delege awondisman Pilat Plezans lan. Wi, nou konnen, tout, sitou majorite ayisyen pè mikwo. Lè fini yo pa vle pale nan mikwo la, y ap di yo, men sa chofè, tèl chofè te di, yo pa vle pale. Fanatik Plezans. Wi, wi, fanatik, nou konnen jan zòn nan ye, konfigirasyon pou entènèt la pa fin nòmal, li pa fin nòmal, ap toujou gen ti koupi, men ki pa depann de nou, paske nou konnen kijan peyi nou ye. Nou wè nou menm nou pa t ap gen pwoblèm entènèt, men ou konnen Starlink la nou pa ka mache avè l nenpòt kote tou, nou pa ka gen pwoblèm. Ou wè, èske kilè blokis la ap rezoud la, pou jan sitiyasyon an ye la, wè? Ou wè kijan, kote yon kamyon tonbe la, sa vle di, menm nèg, wout la sanse plis ka debloke DG, e wout la ka plis debloke avèk MTPTC, branch Latibonit la. Nèg Latibonit yo plis ka fè yon entèvansyon ke nèg ki nan wout Plezans Kakòk la. Paske zòn sa pa aksesib menm. Sa vle di, pa gen pasaj menm, zanmi entènot, pa kay bay presyon di pi pale nan mikwo laprès, paske sa k ap fèt la, li bon pou nou tout. Wout la bloke la, li pa vin gen rapò avèk moun Plezans sèlman. Se paske se yon wout nasyonal li ye. Gen moun ki ka konnen, oh, Plezans bloke, sèl Plezans li ye. Se pwoblèm entènèt, se pwoblèm entènèt, rezo ki pa fyab, zanmi fanatik nou yo, se pataje l pou otorite nan leta yo kapab wè l. Jiska prezan, nou poko gen entèvansyon vis delege Plezans Pilat la, ki se Jean Baptiste Dorissaint, paske li menm, li se reprezantan dirèk, Li se reprezantan dirèk gouvèneman, espesyalman 9 prezidan yo, paske li se reprezantan dirèk fanatik Prezans Medya yo. Ou menm ki gen entansyon k ap soti Okap maten an, oubyen Gonayiv, ke w ap vin nan machin prive, machin piblik, li pa aksesib. Ou p ap ka travèse. Sèlman moto pou pran, ta sanble se moun bis yo DG yo fè desann. Se moun bis yo konn ap desann, y ap oblije fè trans pou y al pran lòt machin, se sa. An pran nou, nou a Ayiti Trans, San Sousi, moun ki moute machin sa yo, yo oblije fè trans, yo kanpe lòt bò. DG, DG, bay respè a. Ou ta fon ti pale? Ou menm, ou gen bon ti tan nan blokis sa la, kijan ou wè sitiyasyon an ye nan Bwadòm? Sa w ap mande Leta? A, Leta peyi m, li kraze m anpil. Rezon ki fè m di l kraze m anpil, pase on bon ti wout konsa pou wè, yo ki bagay nan men yo pou yo fè wout la. Yo ki bagay nan men yo, yo jis ap fè kras. Y ap fè kras, yo pa vle fè wout la byen. Ou konprann sa m di w nan? M nan wout depi vandredi, m kite lakay mwen depi mèkredi. Depi vandredi m nan wout, m pa ka rive. Ki kote w prale? A, m prale Gonayiv, m prale. Gonayiv menm m prale. Depi vandredi m nan wout, m pa ka rive lakay mwen akoz de wout pa bon. Nèg yo ap pede bay blokis. M ap di Leta peyi m mèsi anpil, mèsi. Pa gen pwoblèm, mèsi. Ya, mèsi anpil. Dakò. Donk, ou ta fon ti pale avèk nou, paske sitiyasyon t ap dekri la vre, sa se, nou byen di, sa se pou wout, wout pou cheval, an plen 21èm syèk, nan 21èm syèk nou ye pou yon wout nasyonal nimewo 1. Nou pa di nimewo 50, non, nimewo 1 yon peyi nan yon eta kritik konsa, men, mezanmi, nèg k ap ede yo, sispann plen pòch nou. E nou te oblije pale avèk youn nan responsab konpayi wout yo, konpayi Vorbe et Fils la, ki nan wout la, yo di yo menm yo poko gen kontra Plezans Henry an, yo poko gen kontra wout sa. Sa vle di, men yo te ka fon jan ladan, mezanmi, plen twou yo, men se pa sa nèg yo ap wè. Se pa sa nèg yo ap wè. Se pa, nèg yo se plis wè de bagay ti fanm yo. Sa gen 5 mennaj, e fanatik Prezans Medya. W ap wè se difikilte, difikilte. Ay moun ki oblije pran bis San Sousi yo, yo oblije pran moto pou yo moute anlè zòn anwo nan boule pou y al pran lòt konpayi bis ankò. Paske bagay la pa nòmal menm. Men Leta, Leta sangwen sa yo nou gen la. Bon, nou pa wè absans majistra yo menm. 2 mè Plezans yo, paske majistra prensipal Plezans lan, li te ale Biden, men lòt 2 mè asesè yo ki la, nou pa wè prezans yo menm. Nou pa wè prezans yo menm, fanatik Plezans Media. E pataje l nan plizyè gwoup pou nèg KPT, CPT, ka wè jan wout la ye nan Plezans Dinò. Sa w ap gade la, se pa wout nasyonal nimewo 5, non, sa se wout nasyonal nimewo 1, Plezans Dinò. Nou byen di Plezans Dinò. Se la pou pase pou ale Okap, la pou pase pou ale Fò Libète, la pou pase pou ale Gonayiv. Menm si otorite nan nò nou yo, n ap adrese dirèkteman a youn nan prezidan, youn nan prezidan yo ki se nèg nan nò, Emmanuel Vertilaire. Tanpri Vertilaire, antanke nèg nan nò, se la, se wout la ki se wout pou bèt li ye, Emmanuel Vertilaire. Fon jan, antanke nèg nan nò, nèg ki swadizan otorite nan nò yo, fè yon jan pou wout la kapab debloke. Menm si nou pa fè l, menm si nou pa fè l, men fè jan nou fè Kankòk Plezans lan, anwo bouk la, fanatik Plezans Dinò, fanatik Plezans Medya yo, se sa l ye. Se jan wout la ye nan lakou. Se jan wout la ye. Eta kritik, yon eta lamantab pou wout nasyonal nimewo 1 yon peyi an plen 21èm syèk, a e wout pou bèt, se pa wout pou moun ta pase menm. A wout pou ale nan jaden an Repiblik Dominikèn. Menm wout pou ale nan jaden yo, i dwe nòmal pou zago bèt yo pa gen pwoblèm. Men an Ayiti, yo fè nou viv tankou bèt. Yo fè nou viv tankou bèt. E m kwè aprè live sa, nèg KPT yo, lè 9 prezidan, ap jwenn mesaj la, direktè travo piblik branch nò a, yo apèn enstale ou, paske Alan Louis pa la ankò. Sa vle di, nouvo direktè depatmantal travo piblik branch nò a, n ap mande yon.